Ey, sa w t ap fè la, sa w t ap fè la, apa w t ap pase videyo a epi ou pa gade videyo a. E ou deja konnen, Pastè Maes, je suis le messager du jour. M vin pataje yon grenn vèsè avè nou. Tanpri, koute. Je suis le messager du jour. M ap li pou nou. Alors, Jésus dit à ses disciples, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. M vin pataje ti grenn vèsè sa avè nou e m vle nou konprann de ki fason Jezi t ap pale avèk disip yo. E Jezi di disip yo, si yon moun vle swiv mwen, se kite tout sa ke w gen pou fè, epi pran kwa a, mete l sou zepòl ou, epi swiv mwen. Gon bagay la m vle nou soulinye. Wi m vle nou soulinye sa. Paske Jezi te deja pote kwa. Men ki kwa Jezi mande pou nou pote ankò? Paske Jezi te deja fin pote kwa. Men se sa ke moun yo pa ka konprann. Men m vin fè nou konprann. Avèk Pastè Maes, tout bagay fasil. M pral esplike nou yon istwa yon vrè kretyèn. Vrè kretyèn sa a, se yon vrè kretyèn ki te byen ap pèsevere e byen asire nan Bondye. Men, li te manke yon bagay. Oke. Vrè kretyèn nan, pandan l ap dòmi konsa, epi Jezi twouble rèv li, paske Jezi te wè ke kretyèn nan manke yon bagay. Yon bagay ekstraòdinè. Ebyen, pandan Jezi twouble rèv li nan dòmi an, epi Jezi di l ap vin lakay li. E se si e sèten, dam nan konnen Jezi pa janm bay manti. E Jezi p ap janm bay manti. Lòske li wè ke nan revelasyon an, Jezi di l ap vin lakay li, dam nan trè deside e fè bèl preparasyon l ap tann Jezi. E kisa dam nan fè? Dam nan leve nan dòmi avèk yon bèl ti souri sou lèv li, avèk bèl ti kantik, e li leve nan maten l ap tann Jezi. E dam nan fè bèl preparasyon, fè manje, kite pou Jezi, l ap tann Jezi. Ebyen, dam nan wè jounen an pase, dam nan pa janm wè Jezi. Dam nan di sa k ap pase. E dam nan se si e sèten, Jezi p ap bay manti. E dam nan pou espwa, pou lafwa ke li gen nan Bondye, l ap tann Jezi. E se menm kote a, pandan dam nan chita, epi li tande yon ti briz van tou swa ki pase, epi menm kote a li tande pòt la. Sa a se Mesi a ki vin lakay li. E dam nan leve tou dousman, epi li parèt, epi pou l ouvri pòt la. E lè dam nan gade, s on moun bout men ki vin tcheke, ki vin de ti bagay pou l viv. Dam nan di, A, ou deranje lespri m, paske m ap tann yon moun ki vrèman enpòtan la a, Men bagay. Li di m gon moun k ap vin tcheke m la, tanpri, ban m yon ti tan la pou m ka swiv moun nan. Ale, ale. Ale, ale, paske m gon moun ki enpòtan m ap tann la. Epi, li voye moun nan ale. E dam nan ale, dam nan rechite ankò. Yon lòt ti moman pase ankò, dam nan tande yon lòt ti briz van ankò, yon moun frape. E dam nan di, se si sa ka Mesi a. E dam nan leve vrèman, epi dam nan al ouvè pòt la pou li menm, li gen tout espwa ke se Jezi k ap vin lakay li. E lè dam nan gade, li wè se yon vèv, yon fanm ki gen yon timoun sou zepòl li, epi ki vin frape pòt lakay, ki vin mande kichòy. E dam nan di, A, jodi a m ap pase yon move jounen, n ap deranje lespri m, e tandiske m ap tann yon moun enpòtan konsa. Ale, paske m gen yon moun ki enpòtan ke m ap tann. Dam nan pa resevwa fi a. E dam nan ale, dam nan voye fi a ale, e l al rechita ankò. E yon lòt ti kadè ankò, yon bon ti briz van pase ankò, epi menm kote a pòt la frape. E dam nan parèt. Dam nan vini, li vini ouvri pòt la. Lè l gade, se yon timoun y ap kouri dèyè nan katye a, y ap kale l, epi ki vin pran refij lakay dam nan. Dam nan di, A! Jodi a n ap fè m pase yon move moman, yon move jounen. M gon moun enpòtan konsa m ap tann nan vi m, epi n ap pèsiste m konsa. E li di, Ale, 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 paske m gon moun m ap tann. E dam nan fè timoun nan ale. E se menm kote a, dam nan al chita ankò. Dam nan pase tout rès swa a, epi l ap veye mesye a, li pa janm wè l. E nan aswè, lè dam nan al dòmi, e menm kote a, Jezi retwouble revelasyon fi a ankò. E Jezi di, M te vin lakay ou, m te vin lakay ou, ou pa resevwa m. Dam nan di, O! Men si ou di m w ap vin lakay mwen, m chita tann ou, m prepare manje, m fè tout bagay, m ap tann ou, epi ou pa vini. Jezi di, m te wi, se si e sèten. M pa janm bay manti, m te vin lakay ou. Premye moun ou wè k te parèt avèk bout pen an ki te vin mande w la, se te mwen menm. E ou pouse m met deyò, ou pa resevwa m. Dam nan mete de men nan bouch li. Pou dam nan, dam nan panse se Jezi ki t ap vini an pèsòn, ki t ap vin lakay li. Ebyen, men kote a, li di dezyèm fwa, m transfòme yon dam ki gen yon timoun sou zepòl li, m vin kote w. Ou pa resevwa l. Ou mete m deyò. Dam nan met de men nan bouch, li pa ka pale. Li di twazyèmman, m ay pran yon lòt chans avè w ankò. Yon timoun parèt lakay ou ankò, ou mete m deyò. Li di, men kijan w pral ede m pote kwa sa la? Li di, sa m te vle eksprime nou, se ke gen moun lè Jezi di yo, si nou vle swiv mwen, pran kwa nou mete sou zepòl nou epi swiv mwen, men ki kwa kwa sa ye? Se ke se konn kijan pou resevwa yon moun, lè moun nan vin lakay ou, konn kijan pou fè levanjil la, pou tout moun wè se levanjil ke ou ye, men se la wi ke pou ede Jezi pote kwa. Apre sa ki lòt fason ou panse yon moun ka ede Jezi pote kwa? Men si nou dakò avèk verite sa a, ann di amèn twa fwa. Se ke amèn twa fwa sa a, se ke nou deja konn tout bagay. Se ke moun ki t ap ansenye nou an, se te pastè Maes. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Pa gen pwoblèm.